pral pran Nono, nou pral tande ti Nono. Yes. Nono! Sa k ap fèt la, milyonè? Kote w ye la? Ah, kèt. An di m la, men. Ah, ou pa ban m kòb kat ou vann nan, men. Ou menm. Wi. Bon, m wè yo peye w. Ou kwè m wè yo ba w kòb? Ah, yo ba w kòb, monchè, ou pa vin ban mwen menm. Hein? Mwen menm ou te bay. Ala fè sa, monchè. M pa fè bagay konsa non monchè. Bon kòb la nan men w menn pou pa li ban mwen li menn. Kisa? Pa fè m bagay konsa monchè. Bon m wè w baw kòb la devan m ou di m non. Ah monchè. Yo baw kòb la devan m monchè. Ah e serye monchè. E pa vre monchè. Ou wè ki valè kòb map depanse nan men yo baw kòb la menm epi ke li pa bon. E serye e vrèman menm non. Ou wè ki valè kòb map depanse monchè. Ou pa ka kenbe kòb la. Ou mwen lè li nan ba ou men pèso pou ou ba. Hein? Ou serye menn? Ah e pa vre monchè, wap vin soti wap rele nèg yo, bon ou chita anndan ou pa vle vini. Ah wap fèm bagay, wap fèm bagay m pa baw konfyans monchè. Poukisa map jwe a? M pa ka jwe mwen, bon m mete tout kòb la dèyè mi la nan men w kòm epi w kenbe l nan men w, epi kounye a w fè ou dat ba wap vini ou pa ede wap jwe. Kijan wap pran nan menm nan? Mwen menm non m pa ka pran nan men w menn. Kisa? Kijan m fè jwe a? M konn abitye jwe sa, m konn abitye jwe avè w. Menm ke kòb mwen deyò m pral jwe avè w, lè nou ka kabisi. Ou vin fè m gen, ou vin fè m sòti kounye a la, m nan ba w kòb kat ou, kenbe tout kòb kat ou nan men w, epi w ap vin sa. M pa gen pou m rele nèg yo pou m mande menm. W ap rele nèg ou yo, w ap mande yo, se yo avèk nèg yo konn afè. M pa konn afè w ak nèg yo. M bay dam nan kat, m bay dam nan, m bay dam nan kat la menm. E pa vre monchè, dam nan ba w kòb devan m menm. Se de kat m te bay dam nan. Dam nan pa vre monchè. Ou pa m wè dam nan nan je, nan je, swa 1000 pèso pou remèt li monnen. Wi. An men ou konnen non, non, m pa ka kenbe l konsa monchè. Epi lè w vini ou dèyè w pa vle vin fè règleman avè m. Kòman mèt detan yo ye a? Ah, monchè. Alè bon kote kat yo menm. Ou pa menm ban mwen yo menm, m pa menm wè kat yo, m pa menm fè règleman avè w, m pa menm wè anyen menm. Epi kounye a w ap vin yon seri de bagay menm. Ah men vin rele nèg yo la menm, vin rele nèg yo paske m pa dakò oo. Nèg yo se moun yo, yo konn nèg yo, si w nan konbinezon avèk yo men m pa ka nan bagay konsa, si yo konn nèg yo, m pa ka nan konbinezon avèk, m ap depanse lajan men m pa nan rele nèg, m pa nan zanmi a nèg. Yo konn nèg yo menm. Ki bagay ou kenbe sa a? Ah men, ou pa soti pou rele nèg yo pou ou pa kòmsi benyen w ap benyen. M pa bezwen konnen telefòn ou devan, telefòn ou pa devan. W ap rele mesye yo pou fè mesye yo. Pou bagay la se kòb la te nan men w li te ye. Oh tenten mesye, m pa ka depanse lajan pou transfere pou granmesi monchè. M dwe tout kòb sa la yo kounye a m pa gen ladan pou m al nan tenten. M pa nan bagay zanmi a nèg, yo mande m lajan mwen. Woy. M pa konn nimewo nèg yo, frè m, se ou pou vin rele yo. E ou pou vin rele yo ki konn nimewo nèg ou yo. Konn vin ou kou rantre anndan bèy, w ap pase m nan tenten. Mwen m pa renmen moun pase m nan tenten. M depanse lajan m mwen, on tenten mesye. Bon, men vin rele li, mwen m pa bezwen konnen mwen menm, fò m jwenn kòb mwen, fò m jwenn kòb la. Kòb la nan men w li ye, mwen la nan ba w kòb la mwen menm. M depanse yon kòb la nan men m kounya ou vin nan menm ou menm kounya ou menm rete m kounya ou pran kòb ki te nan men m yo kounya ou poko janm di m anyen menm konnen w ap vin di m bagay kounya ou kouri antre anndan m bezwen kòb mwen ou pa vin di m sa koze. Si m konnen m pa fè biznis konsa avè w menm. Anben lè w fin libere, lè w fin libere m ap ret tann ou frè m. Sa vle m pa pale byen fò. Ou konnen si m pa pale byen fò, pa fè m nan mo m pa pale byen fò. Ki mèt m pa pale byen fò a? Ou pa vle moun konn, ou pa vle moun konn afè w menm? Dam nan ba w kòb la. E a vre, mwen la nan ba w kòb la. Ap kondwi. Ap kondwi. Nan ki bagay kondwi l ap kondwi sa? Fè vit ou fin, fè vit ou fin benyen tande papa pou vin, pou vin banm kòb mwen papa, m mande w ap vin pale m koze a baz. M pa vle pale pi fò la a, m mande w pa vle vin pale anpil, m pa vle pale pi fò la a anba. Sa radòt sa. M depanse tout kòb sa a. Ou banm nan konbinezon avèk nèg ou yo, fè yo banm yon vye flayèz. M pa menm kwè w bay nèg yo tout kòb la menm. Woy! Kisa? Ki bagay radòt m ap pale a? Nan konbinezon a nèg ou yo fè yo pou pran lajan flayèz mwen, konn bal bagay, kounya la menm, yo baw kòb kat yo fin vann kat kounya m ap pase nan radòt, bay m nan rizib. Touche kòb ou, kòb ou nan mouda pòch ou, w ap pase m nan jwèt. Kijan pou m fè jwe a? M konn jwe mwen menm, m pa janm deyò m pral jwe. Non m pa nan bon sans mo a. Lajan m pa ka deyò m nan jwe wi. Oh. Menm maten ou fè m chita nan lari m ap monte desann. Ou kenbe kòb ou nan men w w ap vin fè m koze. Kisa ap pale m de madanm? Ki bagay madanm ap pale m la? Ki bagay madanm sa? Madanm ou ap konnen. Ap banm kòb mwen madanm ou pap konnen men madanm ou pa fè bon ban rete madanm ou pa janm ap konnen. M pran kòb dam nan pi wo kòb la devan mwen m wè yo lonje kòb la ba ou epi kounye a la ou kanpe wap vin fè yon dal koze wap pale anpil m ba fanm nan kòb mwen la kounye a wi. Non ou pa rele nèg ou a ou wap pran pòz wap pran pòz ou wap pran pòz ou bagay. Ou pa vle wap pale koze. Mwen m pa nan bagay konsa non mwen met kòb mwen m konnen menm. Wi. Se kòb la nan men w li ye non. Nan, lè gade, lè yo nan kòb yo nan men, nan bon men. Non, men rele nèg yo, men, rele nèg yo pou, ou gen kòb nan men, w ap vin fè m koze, w ap vin pran pòz ou pa konnen. Ki radòt sa ye? Mwen m depanse tout kòb mwen la. Mwen m pa menm gen kòb nan men m gade. Tout kòb mwen fin depanse. Bon. Nèg la prete w, m wè dam nan ba w 1000 goud nan men w men. Men tout kòb mwen fin depanse men. Se pou m ap pase m nan koze men. Rele nèg yo men. Ki radòt sa ye? Mwen mete w sou speaker. Ou mete m sou speaker. Pa lanèj. Pa lanèj, monchè, bon, mwen nan konbinezon lanèj ou menm. W ap vin di m sa. Lajan m deyò pou n ap vin di m koze menm. Si m wè m pa nan bagay konsa la, wè. Menm pa bezwen pale anpil, a wè rele nèg yo, tann nèg yo wi. Men mete telefòn nan sou speaker, pou tande sa n ap di a. Telefòn nan genlè. Non, pa konbinezon non. Pa ki non nan ban mwen. Pa ki non nan ban mwen. An verite, pa ban m kòb nan men. Non, chip sa, pa nan chip. Non, mwen m nan chip, m ap pale nan chip. M ap pale yon bagay serye avè w pou w pa vin di m ou pa nan chip. Sa ka yon mo, monchè, ti moun, monchè. Kijan m pa fè zen? Kijan m pèdi fèy la? E manti m ap bay? Kanmenm ba yo bagay menm nan rèv mwen la. Sa di m la ka fè nan rèv. Paske nou gen bon mwen, nou gen prèske 2 zan depi nou konèt, ou pa sa. Prèske 1 an, 1 an e pik, wi. Ebyen nan gen 2 zan, sa pase. Ou pa ka ban m kou? Sa jodi a m ta vin ba w kou a radòt ti tap, ou konnen Kasawòl, depi fè 5 è di maten, m leve m al travay Kasawòl. Sa m fè moun yo Kasawòl, sa m fè kòb mwen. Fè ri, ou pa fè rize menn, kòb la nan men w menn. Ap fè ri. Ou pran nèg yo kounya ou al nan konbinezon a nèg yo, ou pran kòb mwen, ou pa menm bay nèg yo kòb, tout kòb, tout, tout, tout. Ken rele m li di m pa bay tout kòb la. Wi. Fèmen pòt la yon fason pou si te wa, si pou moun yo pa tande. Pou ki moun yo pa tande a? Sa bon, ou tande non, non, monchè, ki moun yo pa tande a? Ou pa vle pòt la ouvri pou moun yo pa tande. Ala, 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 pitit antre nou. Se fè spaghetti an menm ki pa manje. M pa manje. Fè m bay kòb la, m bay spaghetti. Sa gen? Fè m bay nan lajan la, m bay spaghetti. Si w pa santi w alèz menm, oubyen w pa santi w alèz menm, kòm pwogram nan pa ban m twò ta menm pou kanpe pwogram nan. Ou konn sa m di w la? Li pa ban m twò ta pou kanpe pwogram nan. Li pa ban m twò ta. M ta vin fè, m ta vin tout fè envestisman sa yo. M ta vin envesti tout kò m, m ta vin di m kanpe pwogram nan. Ou oblije kanpe, men bon, kounye a ou di m, bon, ou te fin, ou fin ale bagay, sa k manke yo, ou te achte pou nou fè yon spaghetti. Pou nou fè yon spaghetti, pou nou ka manje. Kounye a la menm w ap pale m tenten. M pa pale tenten. Ou di w pa manje, sa vle di. Non, m pa manje. Sa, monchè, sa se pou te pale pi ba. Sa li pran pòz li rele nèg yo, li pa jwenn yo. Sa fè m la, m pa renmen ditou non menm. M pa renmen non. Sa, non, sa ou konnen m respekte w anpil, men pa, sa w ap nève m, sa. Non, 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 ou konnen m respekte w anpil, men pa, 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 pa. Ja li leve jwèt, li leve jwèt, ou pa fè. M pa konnen se tèt ba li, non. Gen lè sa fon benyen. Sa fon benyen, ou kalme w. M pa benyen, m kalme. Non, m pa benyen, m kalme. Janm fè kalme. M pa benyen, m kalme. Nou vin la byen pwòp menm, n ap pale, tout bagay pase devan men kounya. Ok, ok, ap byen trankil. Ok. Admetan ke, konbyen kat, konbyen kat te retire? Konbyen kat retire? Mwen bay patnè bay sa pou mwen bay patnè an. M konn ki patnè w ap pale m la, m konn patnè w yo wi menn. Bay patnè a, bay patnè a. M bay patnè a 2 kat. M bay patnè a 2 kat. Oubyen avèk madanm li. Aprè sa, dam nan ki te di m ba l 2 kat. Li ale dam nan fè foto ansanm avèk ou, tout bagay pase devan li. Kilè l te lonje kòb sa nan men w? M wè l ba ou l. Hein? M ba ou l. Wi, Kazal ap fè. Li ba ou l vre. Li ba ou l. Kazal ap fè figi l byen di. Gade, an bon m di w l ba ou l menm. Waw. Fè figi w byen di. An w ap fè m derespekte w menm. Jan, jan, pa, pa, jan, tout bagay sa, tout bagay sa. Pa pran kòb kat ou pou di m kado konsa, m pral remèt, m pral remèt ou. Pa nan pye jèn gason. Rele l pou wè. Fè fen kou w bezwen rele l pou wè. Dat sa w t ap rele l pou l ap parèt. M ap jis rele l, si l ap di w non pou di w non, si l ap di w wi pou di w non, epi dja m pa nan fè plis dyalòg avè l pou l pa konn sa k ap pase antre nou. Dja. M ta oblije, li kapab vini. Nèg la pap vini. Ba di. M pa ka fè manje ankò non. Hein? Mwen menm m pa fè manje ankò. Kraze, kraze. Kraze di a zòt. Kèt men. Nèg ap pale byen fò la pou fè vwazin nan tande la pou di. Fò ta fè move moun. A talè fò ta di moun yo ou t ap fè konsa. Non men ou gentan deranje m freo. Kasa touye m frèt. Kasa monchè. Mwen ta di moun yo e prank mwen t ap fè. Mwen te pale twò fò. Gentan deranje m la wi. Kraze. Ay! Pase woulo a la. Se touye m. Frè gwo nan. Mwen ta telefòn ou frè. Hein? Mwen ta telefòn. Ah, ou fè m ap sone moun pou granmesi monchè. Zanmi, m sot pase sou Ti Dodo la, men Ti Dodo bay mèt 30 apèl. Non monchè, wap fè moun yo konnen pwoblèm tout bon genyen menn. Tenten se. Lè m ap tape yon nèg m tape w fò, ki mele pa fò moun yo te konnen pa t konnen. W ap ka di, w ap ka di mwen Team Kasayòl, vin di Team Kasa. Vin di Team Kasayòl, Ti Dodo. Merde, zòrèy m. M pa konn anyen nan afè nou kounye a. Kisa pou m di a? Team Kasa, wi, fini. Team Kasayòl. On prank li ye monchè. M konnen nou bon. Non, Kasa, non, Kasayòl. Ou fin granmoun Kasayòl. Ay, si m te pouse w move kalòt la. Ok. Ok, mezanmi, mèsi anpil. M p ap pouse w kalòt. Ay, nou gen kèk tan nou pa jwenn ti bagay sa yo nan men m. Sa m pase lakay zanmi an, se zanmi an pa t konn sa. Jan l la a, li sezi. Kote m mete? Kote? Li pa konnen mezanmi, mèsi anpil. Se sa m te pote pou nou, sa fè nan tan la. Bon, m resi rive sou li la. N ap jwenn. Mèsi anpil Ti Nono, monchè, sa e bon ti prank sa pa gen rès non papa.